Hello medam, byenveni sou chèn mwen an. So jodi a mwen pral moutre nou kouman pou nou fè epis pou nou mete nan manje nou, nan diri, nan pwason, vyann, nenpòt sa n ap fè. So rete branche. Ok medam, so bagay sa yo se sa ke w ap bezwen pou ka fè epis la. W ap bezwen piman wouj, kòmsi w ap bezwen piman dous, piman wouj, w ap bezwen zonyon, piman vè ankò, w ap bezwen pèsi, w ap bezwen pèsi, w ap bezwen garlic, w ap bezwen, kouman yo rele bagay sa ankò? M pa sonje kouman yo rele l non, men ou gentan konn kisa l ye, w ap bezwen sa, epi w ap bezwen piman pike. So, gen moun ki mete plis bagay ladan li, men mwen renmen kite li frèch, paske rezon ki fè sa, se paske m annik, m fè manje mwen avèk sèl sèlman, m pa renmen mete magi. So, si w vle, ou ka ajoute nenpòt sa w vle, men m ap kite li frèch. So, an jeneral, e sa ke w bezwen, men pafwa, gen moun ki mete black pepper, ki vle di, m kwè li vle di, m pa sonje kouman w di l an kreyòl, men gen moun ki mete sa, epi gen moun ki mete jiwòf. Men mwen renmen mete jiwòf la nan piman olye mete nan epis la. So, si w vle w ka mete li tou. Epi gen moun isit ki mete season Goya, kòmsi ke, pa egzanp, matant mwen konn mete li nan epis la. Ya, men kouman li ye lè w retire l nan bwat la. So, gen moun ki mete li, men mwen menm, m renmen kite li frèch. So, se tout bagay sa yo ke w ap bezwen. Kounye a, m pral koupe yo, m ap mete l nan blender a, epi w ap wè rezilta, ok? So, ret branche. Ok medam, sa se rezilta, ou ka wè li, m gentan lave li, m koupe li, ou ka koupe l pi piti si w vle, men konsa m koupe li. So, ou ka wè jan li ye. M pa gen lwil oliv la, men m ap itilize sa, ok? So, rete branche pou ka wè rezilta. Hallelujah. Lord, you are not a man that you lie. Lord, you are not a man that will ever change. You will never fail. Your love will always prevail. Hallelujah. Come on, sing.